Kijan nou ye? Mwen se Amos Hyacinthe, responsab Ma Voix Off 2.0. Mwen ta renmen atire atansyon nou sou youn nan konsiy ki enpòtan pou nou pwoteje tèt nou kont kowonaviris la, anplis de lave men nou souvan souvan ak dlo, ak dlo pwòp, ak savon, si w gen savon likid, li bon tou. Men se bwè, se bwè ak manje, itilize menm veso ak moun. Li kapab fanmi w, li kapab zanmi w. Bon, gon pratik, paske nou se patnè, nou konnen lontan, nou se frè, nou se kouzen. Bon, pa pwoblèm, si m t ap bwè dlo nan yon veso, ou bwè l tou. E si m t ap bwè yon byè, pa egzanp, ou bay fè yon kou. Ok, men ijyèn de baz mande pou sa pa fèt. Paske nou youn nou pa konn eta de sante lòt. Li te mèt fanmi w, li te mèt yon bon zanmi w ke w konnen depi piti. Nou pa bwè nan menm boutèy, nou pa manje ak menm kwiyè, nou pa manje nan menm asyèt. Paske sa yo, apati de sa yo, ou ka atrape anpil lòt maladi, pa sèlman kovid 19. Bon, paske nou nan kovid 19, li enpòtan pou nou vrèman aplike konsiy sa a k ap ede n pwoteje tèt nou kont viris la e pwoteje anpil lòt moun tou. Konsiy nan se pa manje, pa bwè nan menm veso ak yon lòt moun. Li te mèt fanmi w, li te mèt kouzen, kouzin, papa w, mari, madanm, osnon bon zanmi, bon patnè, paske bwè nan menm veso avèk moun yo, ou pa pwoteje tèt ou kont kowonaviris la. Ou ka atrape li a nenpòt ki moman. Donk respekte konsiy sa yo, w ap pwoteje tèt ou ak anpil lòt. Mèsi.